Menm si w te prepare, menm si w pa t prepare, Jezi ap vini. Èske w avè m? Nan tout pakou ke pwofèt yo t ap fè, Dye t ap anonse yo, voye nouvèl bay pèp lan, ebyen, se yon sèl bagay ki poko fèt nan tout sa yo te anonse sou la venue de Jésus-Christ. E pa vre? Se yon sèl bagay ki poko fèt. Sa ye? Se retou an. Maten m vin pou m di w vle ou pa, mesaj de repantans se pa mesaj ki preche anndan legliz fasil. Mesaj de repantans se pa tout lidè ki kanpe preche mesaj sa yo. Ki rezon k fè sa? Paske yo vin enfliyanse avèk manm legliz yo, kounye a majorite lidè yo k ap preche a, evanjelis k ap preche yo, ebyen yo preche selon sa pèp la vle tande, selon sa pastè vle tande, selon sa moun k ap sipòte legliz lan vle tande,